Bonjou, bonswa, sa depan lè n ap gade videyo a e ki kote n ap gade videyo a. Pou ou menm k ap gade m pou la premye fwa, non pa m se Lucienne Derival. Si toutfwa ou poko abòne a chanèl la, pa bliye abòne, pataje, like e kite yon kòmantè. Jodi a se yon plezi pou mwen kote mwen gen yon envite sou chanèl la. Envite a la, li pral prezante tèt li. Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a e ki kote w ap gade videyo a. Non pa m se Moneis Nisol. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m te sou chanèl la ansanm avèk Lucienne Derival. Zanmi m yo, sa m pote pou nou jodi a se yon challenge. Kote m pral poze Moneis Nisol 5 kesyon, Moneis Nisol ap poze m 5 kesyon. Ou pare Moneis Nisol? Wi m pare, depi m ka chita la se ke m te mache tou pare. Premye kesyon m pral poze Moneis Misol, Moneis Misol, kisa w pi renmen lakay ou? Li fè m ri. Sa m pi renmen lakay mwen? Tout moun gen yon bagay ke yo renmen lakay yo. Mwen menm sa m renmen lakay mwen se tèt mwen ke m renmen. Se tèt ou renmen? Wi, tèt mwen m renmen. Poukisa se tèt ou pi renmen Moneis Misol? Sa fè m renmen tèt mwen, m gen anpil cheve, tout kote m pase anpil moun toujou ap felisite m pou cheve m, sa fè m fyè e sa fè m vin plis renmen tèt mwen. Se sa k fè m renmen tèt mwen. Ok Moneis Misol. Ok Derival, m pral poze w yon gwo kesyon, m pa konnen si w pare, si w prè pou w reponn kesyon pa m nan. Wi m pare Moneis Misol pou kesyon an. Ok, kesyon pa m nan di se ki pi gwo defi Bondye leve pou ou depi w konnen w egziste? Pi gwo defi Bondye leve pou mwen Moneis Misol se kote m te fè yon aksidan m te pèd konesans. M pa t fin mouri paske m pa t gen okenn okenn konesans. Men Bondye leve m, se pi gwo defi Bondye te fè pou mwen. Ok. Se pi gwo defi sa Bondye te leve pou ou men an aprè kòm resiposite se kisa w fè pou Bondye pou w rann Bondye resiposite a kòm gwo malè sa? Mwen toujou priye men mwen poko remèt Bondye lavi m. Men kisa ki koz ke w poko remèt Bondye lavi w? Mwen poko pare. Ok, ou poko santi ke ou pare pou remèt li? Wi. Bon, m dakò avè w paske mwen menm tou anvan m te konvèti, m te jwenn anpil moun ki te konn ap fòse m konvèti, m te di toutan e pa Bondye k pou rele m, m toujou kominike avè l, m di l se li k pou rele m, li rele m epi m konvèti. La, sèlman sa m te ka di w kòm yon konsèy m te ka ba ou, pa pran tan pou fè sa paske pa rete anyen ankò. Ok. Mèsi Moneis Misol pou konsèy ou. Ok, ok. M pa konn si w pare pou kesyon pa m nan mwen menm. Wi, m pare. Mwen menm se 5 gwo toto kesyon m pote pou m pa konn si w ap ka pote yo. Wi, m pare. Dezyèm kesyon. Si w ka pote yo. Wi, m pare. Ok, sa se dezyèm kesyon ke m pote, m pral poze w. Konbyen jou, kòm m konnen se nan peyi fredi w ap viv, konbyen jou ou konn fè san benyen? Moneis Misol, konbyen jou m konn fè san benyen? M p ap ba w manti. M konn fè 2 jou san benyen. 2 gwo jou? Wi, 2 jou san benyen. 2 jou san benyen. 2 jou san benyen. Ti bagay la. Wi, m konn fè. Mwen menm mwen fredi a konn di wi pati yo gen pafwa mwen m wè l konn fè 2 jou mwen m konn fè plis m pap di nou konbyen non. Ok m ap tann twazyèm kesyon. M pral poze w twazyèm kesyon. Èske w poko janm ap soti avèk mennaj ou wè yon lòt nèg ou plis renmen ke mennaj ou? Èske sa rive m deja? Pou di sa rive m oubyen sa rive m? Non. Sa poko janm rive m pou m ap sòti a mennaj mwen, pou m wè yon lòt nèg ke m renmen ke mennaj mwen. Sa k fè sa, paske mwen menm, depi m ansanm avèk mennaj mwen, m bliye tout nèg ki te egziste. Se sa k fè sa poko rive m, m pa konnen si sa ka rive m, men sa poko rive m. Pou sa ta rive m, fòk se ta li menm ki ta pou ban m tou vid la. Ok Moneis Misol. Ok. M pral poze w twazyèm kesyon. M pa konn si w pare pou twazyèm kesyon. Kòm ou te di m ou pare, m pa konnen. M ap met nan djakout ou wi. Twazyèm kesyon m gen pou ou. Derival, si tout fwa ke yo ta ba w yon mwa pou w viv, pandan mwa sa, se kisa w t ap fè? Ooh! On bèl kesyon. Si yo ban m yon mwa pou m viv, mwa sa, m ap remèt Jezi lavi m. Ok. M ap manje, m ap bwè, e mwa sa m ap byen plimen. E kòm ou di w ap byen plimen, m pa konnen si se kodenn, si se poul, paske gen plizyè bagay ou ka plimen. Oubyen si se yon gason ou pral deplimen. W ap kenbe gason deplimen gason. Nou tande fans yo l ap deplimen. Kèlkeswa nèg ki ta pèdi je kwaze nan je l pandan mwa sa yo bay Derival la, l ap deplimen. Li p ap kite yon grenn plim sou li. Sa fre, sa fre, sa fre. Monéis Misol, m pral poze w katriyèm kesyon. Katriyèm kesyon an di, Konbyen fwa ou wè yon gason ou plis renmen ke ou pou di l ou renmen l? Oh! Sa vle di, mwen wè yon gason epi mwen renmen l, m deklare l ke m renmen l. M poko janm fè sa. Ou poko? Non. E menm lè m renmen gason an, m se yon moun ki trè timid, m ap wont di l sa. Sof ke m ka priye Bondye pou l ta vin pale avè m pou m ka reponn li. Men m pa pral sou li pou m di, Cheri m renmen w. Poukisa w pa pral sou li pou w di l? Paske m timid, m timid. M p ap gen kran. M toujou tande yo di konsa fanm ayisyèn yo menm lè y ap mouri pou yon gason, yo p ap di nèg la ke l renmen l. Mwen m pa kare, m ka rele yon lòt bagay men nan sans sa m pa kare. M timid anpil fans yo, se sa k fè menm lè m renmen nèg la, m p ap gen kran pou m rive sou li pou m di l ke m renmen l. Sof ke m kapab toujou priye, m ka ba l ti atansyon. Lè m wè l gen de ti enteresant, ti bagay, m ka fè ti jès. Li menm si l sou men l, li ka wè m renmen l. Men m pa pral di cheri m renmen w. Non, m pa gen kran sa paske m timid anpil. Ok, n ap pati pou katriyèm kesyon ou te poze m? Wi. Ok. E kesyon m gen pou ou se, ak mari w oubyen ak mennaj ou ap viv m pa konnen. Ak mari m. E kisa w pi renmen nan mari w? Ok, gwo gwo kesyon. Kisa m pi renmen Pi renmen nan mari w? Nan mari m. Sa m pi renmen kay mari m, se vwa l. Kòm ou byen moutre Fadson wi Meni. Fadson Meni, sa l renmen Meni. Sa. Pa pran sa lekontrè, se bra l li renmen, bra l. Bra mari l li renmen. Men poukisa w renmen bra mari w? Poukisa m renmen bra mari m? Paske li fè tout bagay avè bra l. Li lave veso, li pase twal mouye, li fè tout bagay, apre sa li manyen w. Li manyen m, wi. Ou tande Fadson? M konnen nou ka al pran sa lekontrè e bra mari l li renmen. Bra l, pa pran l lekontrè non, bra l li renmen. Ok Lisyèn, m ap tann senkyèm kesyon pa w la. Ok, senkyèm kesyon an Monéis Misol. Si yon jou mennaj ou anvi w epi ou menm ou pa sou sa, kòman w ap reyaji? Bon, kesyon sa, se yon kesyon ki trè fasil. Nenpòt timoun piti ka reponn a kesyon sa. Menm lè m konnen timoun yo pa la fè mari w sa se. Men ou di sa, ou di sa, wi. E si tout fwa mennaj mwen ta anvi, mwen menm mwen pa sou sa. Se yon bagay ki trè senp. Mwen menm mwen se yon fi ki trè jalouz. De pou mari m oubyen mennaj mwen pa al chèche love la, pou l pa al pase anvi a yon lòt kote, pou m pa fè jalouzi, m ap reziye m pou m satisfè mari m, menm lè ke m p ap ka karese l, m p ap pran san m pou m karese l, men kanmenm m ap di cheri men bagay. Men ni m ap lage kò m sou kabann nan kòm se ou menm ki anvi. Wi, m ap di cheri kòm se ou ki anvi men ni. Ou mèt pou satisfè tèt li jou sa pou l pa al chèche lòt kote. Paske depi m pa ba li l, mwen sere l, m pa ba li, se pou li l ye, l pral chèche lòt kote, la m ka pèdi l. E mwen m jalouz, m p ap ka al nan fè jalouzi, m ap oblije. M ap, tout jan, tout jan, m ap satisfè l. Ok. Mèsi, Monéis. Konsèy m te ka ba nou medam k ap gade videyo, menm lè nou fache ansanm avèk mari nou, ti bagay ki pou li a, toujou ba li l. Toujou ba li l. Pou l pa al chèche l deyò, apre sa pou ka al fè jalouzi, fè ti kou nou long pa manje. Non, mwen menm m ap ba ou l, m ap ba ou l. Menm lè, menm m fatige. Men ni, de je m fèmen, cheri men bagay la. Pran afè w. Ok, m ap pati pou dènye kesyon m nan se kisa l ye? E Derival, antre manman w avèk pitit ou, kiyès ou pi renmen? Se dènye kesyon sa m gen pou ou. Dènye kesyon an Monéis Misol, mwen renmen toulede. Mwen renmen manman m, mwen renmen pitit. Sa vle di menm lanmou w gen pou pitit ou a, se li w gen pou manman w. Se li pou m gen pou manman m, wi. Pa gen yon ti pousantaj ni pou pitit ou, ni pou manman w. Mwen vrèman, vrèman renmen manman m ni pitit mwen an. Ok, se te dènye kesyon sa m te gen pou m pou Derival, m pa konnen anvan n ale si w gen yon bagay w ap swete fans yo. Fans mwen yo, mwen swete nou pa bliye abòne, pataje, like e kite kòmantè. E Moneis Misol gen yon chanèl si nou bezwen plis konsèy, pa bliye abòne a Moneis Misol pou nou jwenn plis enfòmasyon. Ok, jodi a se te yon plezi pou mwen fans Lucienne yo, pou m te ansanm avèk Lucienne sou chanèl la. Pa bliye al abòne sou chanèl mwen an ki se Misol Moneis. N ap jwenn bon jan konsèy sou amitye, sou relasyon e tan dot ankò, n ap jwenn ti blag, n ap jwenn ti plezi pou nou griyen dan nou ok. Se te avèk nou Moneis Misol. Bye bye!